Bonjou, bonswa avèk tout elèv mwen yo. Kit se elèv gita, kit se elèv bas, kit se elèv pyano, dimwens kibòd, leson sa li enpòtan pou nou tout. Ki leson l ye? Nou pral aprann kòman pou nou jwe tab. Kisa ki tab la? Jan w ap gade imaj la la, ebyen gen yon pakèt liy ki reprezante pou ou kapab jwe nòt yo nan enstriman an. Menm jan lè w konn ap gade sheet music, ou dimwens lè w ap gade yon liv k ap montre w kòman pou w jwe mizik, pou w ap jwe nòt pa nòt, ebyen tab la se menm jan. Diferans ki genyen, tab la li menm, jan w ap gad liy yo la, li reprezante fil ki nan enstriman w ap jwe a. Espesyalman gita, tab se pou gita avèk bas. Nou te di elèv pyano yo, ekskize nou elèv pyano yo, tab se pou gita avèk bas. Ebyen ki sa l ye? Jan w ap gad tab la la, kankou n ap gade premye fil la, ki se fil sòl la, dezyèm nan ki se re, twazyèm la, katriyèm mi, senkyèm se si. Paske sa se tab sa se pou bas. Sa n ap montre w la la, sa se pou bas. Si se te pou gita, ou t ap wè fil yo t ap diferan tou. Ou ta pral genyen plizyè fil, pa vre? Ou ta pral genyen mi, si, sòl, re, la, mi pou gita. Men kòm tab sa w ap gade la, sa se pou bas li ye, ou genyen sòl, re, la, mi, si. Yon bas ki gen 5 kòd ladan l. Ebyen, lè w ap li tab la, kisa pou prete atansyon? Kankou kounye a la, tab sa w ap gade a la, pa vre? Ou wè nan fil sòl la, ou wè zewo sa? Zewo a, kisa l vle di? Zewo vle di ou jwe fil la oubyen kòd la ouvè. Jwe ouvè vle di ou pa peze okenn kazye, ou nèke jwe fil la ouvè. Kankou nan fil re a, ou wè zewo, ou jwe l ouvè. Fil la a, zewo, ou jwe l ouvè. Fil mi an, zewo, ou jwe l ouvè. Fil si an, zewo, ou jwe l ouvè. Yon lòt egzanp ke nou genyen, kankou si n al anba a la, ann kòmanse nan fil si a non. Kisa sa vle di? Ou wè nimewo 6 la, sa vle di mwen pral nan sizyèm kazye nan fil si a, epi mwen pral teke nòt sa ki nan sizyèm kazye nan fil si a. Lè nou desann la, nan fil mi an, kisa nou wè yo fè? Nou gen nimewo 3, nou pral nan twazyèm kazye, n ap teke nòt ki nan twazyèm kazye nan fil mi an. Kankou la, lè al nan uityèm nan, ou wè nòt 8 la, ou pral nan uityèm kazye sou menm fil mi an, epi w teke nòt ki nan uityèm kazye sou fil mi an. Ann al nan lòt fil la. Nou wè gen 2 la. Sa vle di, nou pral teke nòt ki nan dezyèm kazye nan kòd la a. Gade yon lòt nimewo ankò, 5. Sa vle di nou pral teke nòt ki nan senkyèm kazye nan kòd la a. Epi ki sa ankò? Kankou kòd re a la, nou prale nan twazyèm kazye a, n ap teke nòt ki nan twazyèm kazye nan kòd re a. Epi pou sòl la, nou pral nan twazyèm kazye, n ap teke nòt ki nan twazyèm kazye pou sòl la. Epi nou pral nan setyèm kazye, n ap teke nòt ki nan setyèm kazye pou kòd sòl la. Ou menm ki ta bliye kòman yo di kòd yo an anglè, ou dimwens an kreyòl, men yo la wi. Lè w wè G, G a vle di sòl. Ok. Lè w wè G, G a vle di sòl. Lè w wè D, D a vle di re. Lè w wè E, E a vle di la. Lè w wè I, I a vle di mi. Lè w wè B, B a vle di si. Sa se nòt anglè yo, ki se alfabèt an anglè a. Epi, sou kote a la, sa se nòt fransè, ou dimwens an kreyòl. Leson sa trè enpòtan. Si w pa konprann leson sa, lòt leson ki pral vini pou bas la, ou p ap ka konprann li tou. Anben pran san w, pran tan w. pou byen aprann leson sou tab la. Kòman w jwe tab? Lè w wè 0, 0 a vle di kisa? Lè w wè, lè w ta wè 0 yon kote, 0 a vle di ke ou jwe l ouvè. Nenpòt lòt nimewo ki parèt sou fil la oubyen kòd la vle di ki nimewo kazye pou peze oubyen jwe. N ap repran enfòmasyon sa ankò. 0 vle di ou jwe fil la oubyen kòd la ouvè. Nimewo ki parèt sou fil la oubyen kòd la vle di nan ki nimewo kazye pou w peze oubyen jwe nan gita ou dimwens nan bas la. Sonje tab se pou gita avèk bas. Leson sa trè enpòtan, pran sanw, pran tanw, aprann li. Paske anpil lòt leson ki pral vini ankò, nou pral mete yo an tab. Se a leson sa nap kite w. Ma wè avè w nan lòt leson an. Èske w konnen kijan sa fè mwen mal? Chak lè w mache choute kè mwen jan w vle. Ou fè kòmsi feeling mwen pa konte. Tout sa mwen di w, tout sa m fè ou meprize. Mwen gon kè ki vle lanmou menm jan avèk ou. Mwen gon kè ki vle lanmou menm jan avèk ou. Moun ou pa vle jodi se li demen ki ta pral fè lavi ou bèl kon lakansyèl. Si m te konnen cheri toujou dèyè. Reflechi byen doudou avan w kite m ale. Mwen gon kè ki vle lanmou menm jan avèk ou. Mwen gon kè ki vle lanmou menm jan avèk ou. Cheri ou byen konnen ke se ou ke mwen vle. Tout lasent jounen se ak ou m ap panse. Di yon mo avan lanmou n trepase. Pa kite m ale pou m pa regrèt demen. avèk ou. Mwen gon kè ki vle lanmou, menm jan avèk ou. Mwen gon kè ki vle lanmou, menm jan